Bonjou Dani show, mwen se Steph map swiv ou depi kèk tan e mwen apresye fason ou konn pale ak ede moun san jijman. Jodia mwen pran kouraj poum pataje yon bagay pèsonèl avèw paskem santi m bezwen chanje men mwen pa konn kijan poum fè sa. Mwen se yon fi men depi kèk tan mwen gen santiman pou fi tankou mwen. Mwen konn fè relasyon seksyèl ak fi, e pandan m ap viv sa, mwen remake m pa janm ka rete fidèl ak yon sèl gason nonplis. M toujou gen plizyè mennaj alafwa. Men andedan kè mwen, m santi m pa byen ak jan m ap viv la. M pa satisfè, m santi m pèdi kontwòl sou tèt mwen. M ta renmen kite tout vye abitid sa yo, men mwen pa konn ki premye pa pou m fè. M chwazi ekri w paske m konnen ou gen anpil moun ki gade w e ki respekte sa ou di. M kwè kominote w lan ka ede m jwenn konsèy san prejije. Tanpri, ede m si ou kapab, oubyen moutre m kiyès mwen ka pale avè l pou jwenn direksyon. Mèsi anpil dèske ou la pou nou. Sa se mesaj yon jèn demwazèl voye ban mwen. M bare idantite l pou evite yon pakèt lòt bagay. Men m espere l ap wè videyo sa e l ap wè kòmantè nou pral fè yo tou. Men mwen menm ban m eseye ba l yon konsèy. Avan tou, M vle remèsye w pou konfyans ke w mete nan mwen. Li pa fasil pou w ouvri kè w konsa, sitou sou yon bagay ki sansib. Deja w gentan fè premye pi gwo pa a ki se rekonèt ke w pa alèz de jan w ap viv lan. E met sou sa, ou vle chanje sitiyasyon w ap viv lan. Sa sèlman, s on siy ki pwouve ke w gen fòs avèk kouraj. Tande m, sa w ap viv lan li pa fè de w yon move moun pou sa, ni li pa fè w pèdi valè moun ou pou sa tou. Chak moun gen chemen pa yo. Gen konfizyon pafwa. E pou m al pi lwen, gen eksperyans nou fè ki toujou pa pote lajwa avèk kontantman. E se sa menm w ap chache jodi a, lapè avèk stabilite nan lespri w. Premye konsèy m ka ba ou, se pran tan w pou w aprann tèt ou. Pafwa, sa w ap fè k konn rann ou mal alèz la l konn soti nan yon mank lanmou ke w gen pou tèt ou. Oubyen tou, kèk blesi, kèk eksperyans ou fè ki pa janm fin geri anndan w. Ou ka reflechi sou sa yo, ekri l yon kote, oubyen tou, pale avèk yon moun ou konnen ki gen konpetans pou sa. Ankò, ou ka chache èd pwofesyonèl. Si w gen mwayen, ou ka eseye kontakte yon psikològ oubyen yon moun ki ka ba w konsèy avèk akonpayman san ke l p ap jije w. Pafwa nou konn bezwen yon moun ki pou poze nou bon jan kesyon pou ede nou konprann pwòp tèt nou ankò. Lòt bagay m ka di w, evite kache tèt ou. Lè w ap viv de fason diferan, ou p ap janm santi w konekte ak sa k ap pase anndan w yo reyèlman. Ou pa oblije prese mete yon etikèt sou tèt ou. Okontrè, ou merite pou viv nan verite w, san presyon, san wont, san bezwen jwe wòl pou lòt moun ka wè w parèt bon nan je w epi anndan w ap ravaje w. M ka di w tou, pa prese. Se pa yon chanjman w ap jwenn jodi pou demen. Fè ti pa. Ou pa oblije chanje tout bagay yon sèl kou. E ou ka mete kèk ti objektif devan w, ann di chak semèn. Ou di tèt ou, m p ap mete tèt mwen nan yon relasyon ki pa klè. M p ap kouri dèyè plizyè moun alafwa, fi oubyen gason, jis pou m satisfè tèt mwen oubyen pou m konble vid. M ap pran plis tan pou m kapab reflechi sou sa ki enpòtan pou mwen. Pandan tout moman sa yo, fòk ou sonje ke w ap aprann renmen tèt ou, pa jije tèt ou. M la pou ou si w bezwen pale avè m. E si w vle tou m ka mete w an kontak avèk yon moun ki ka ede w pi pwofon. E sitou, piga w pè. Ou gen valè, ou merite lapè. Ou gen kapasite pou w rebati lavi w sou yon bon baz. Kenbe fèm epitou piga w wont pou chache lapè, limyè pou lespri w ka trankil. N ap tann ou nan espas kòmantè a. Ouvri klavye telefòn ou an epi kòmante, kite yon konsèy pou demwazèl sa a.